gen twòp mès yo tout nwaye. Nenpòt ti kichòy fò pale de lanprè jiska bwaye. Ou vle gen pitit, ou vle sèl, ou vle lib, ou vle fwaye. On lè ou boude, on lè w jwaye. Grif ou toujou deplwaye. Ou pran m kon objè, kon esklav, w ap donte. Hey, salut, salut, salut tout moun. Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francel Wantepoul. E si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo mwen yo, mwen envite ou abòne. Pataje l avèk zanmi ou, envite yo fè menm jan. Se meyè fason w ap kapab sipòte m, si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Pa bliye pou like epi kite avi pa ou nan kòmantè, sa ap fè m anpil, anpil plezi. Sijè m pote pou ou jodi a, li pale konsènan de fanm k ap maltrete gason, fanm k ap fè gason pase mizè nan relasyon. Ann al tande pou n wè kòman sa ye. Enjoy! Pafwa w byen pi mal kon bebe k fin manje k pa dijere. Tout vi m sou kontwòl, m pa gen dwa menm fanm mwen ou ki jere l. Bon Gabiere, ou chwazi strese m. Ou se sa k fè m plis soufri m konnen. Moun ki genyen plis defo m konnen. Lè m pa ka sispann renmen. Wi, mezanmi, sijè jodi a, jan m te di nou an, m p ap jeneralize ka a paske tout fanm pa menm, men m ap kadre sijè m nan sou fanm ki genyen pouvwa monetè nan relasyon. Spesyalman medam aletranje yo. M rive sou nou medam. Spesyalman medam aletranje yo. Kòman yo fè? Medam sa yo, yo pran yon gason, yo mete anndan kay. E 90 pousan gason sa yo pran yo mete anndan kay la, y ap fè pase mizè a, se gason ayisyen li ye. Jodi a m vin pale pou mesye sa yo ki pa ka pale, k ap sibi lontan anndan yon relasyon. Tout moun wè, zanmi, fanmi, sosyete wè ke fanm sa yo gen yon mari anndan kay, yon gason. Poutan, sa yo wè a se pa sa li ye ditou. Gen yon gason nan kay la sèt, men li pa yon gason vrèman. Li se yon tyoul, li se yon jeran lakou, li se yon gason kay, pafwa tou, bon, èske m ap egzajere si m ta di yo itilize l kòm yon objè tou? Ou konprann sa m di w? E medam sa yo lefètke se yo k ap travay, se yo ki peye kay, entènèt, bay manje, peye machin, fè yon pakèt bagay asirans, bon, yo bay tèt yo dwa kounya pou maltrete nèg sa. Nèg sa li pa gen lalwa o chapit, li pa gen pou l pale, li pa gen pou l pote yon konsèy, li pa gen pou l opine, li pa gen pou l fè anyen. Sèl sa l gen pou l fè nan kay la se obeyi avèk tout sa fanm sa vle. Èske l sipoze konsa? Non, m pa kwè l sipoze konsa. Pou mwen, m pa kwè l sipoze konsa. Paske si nou envèse wòl yo, ou p ap pran l ou menm. Donk, daprè m li pa bon jan n ap fè l la. E lè se ou menm ki gen pouvwa monetè, w ap maltrete gason an konsa, but kounye a si se nèg la ki vin gen pouvwa monetè èske w ap dakò pou l maltrete w konsa? Non ou p ap dakò. Epi tou m ap tou di nou sa medam eskize, m ap tou di nou sa, lè nou wè nou soti nan peyi etranje, avèk kanè bank nou byen garni nou vin ranmase mesye yo Ayiti. Sa pa vle di nou menm medam ayisyèn yo, ti sa k rete Ayiti a yo nou pa bezwen yo. Nou bezwen nèg yo. Silvouplè, si w pako konn kijan pou w trete l, ou pako konn kijan pou w ankadre l, ou poko konnen kisa k rele yon mari, pa pran l. Silvouplè kite l pou nou. Nou ka petèt pa gen lajan pou n achte tenis, ou konprann sa m di w, pantalon jeans, voye yo fre, peye kay yo, fè yon seri de bagay pou yo, jan ou menm w ap fè l la, men nou konn sa yo ye nou menm. Nou konn kòman pou nou trete yo, nou konn enpòtans yo. E konsèy mwen pote pou ou jodi a, pa fè sa. Menm si se ou menm k ap reponn a bezwen nan kay la, trete mari w byen. Paske yon lè gason sa gen pou l revòlte. E jou l revòlte, ou p ap vin di l ti chyen. Ou p ap vin joure l engra. O, ti chyen sa pou dat m konnen m ap depanse nan li, ou pa wè sa l fè kounya. O, entèl soti pou l bat mwen. O, m pa ka pale ak entèl, m pa ka sesi, m pa ka sela. Men ki valè tan w te fè, w ap fè l sibi yon seri de bagay. But le jou l revòlte kounya, ou ouvè bouch ou byen laj pou fè moun pou li, pou fè konnen se visye l ye, ou fin depanse nan kò l, kounya l pa wè nan je w ankò, kounya entèl ap travay, li wè se yon lòt fanm pou l pran, li wè se yon sesi pou l pran, li wè se yon sela pou l pran. Pa fè sa tande. Trete nèg ou byen. Epi w ap wè, lè l sou de pye militè l tou li menm l ap travay, w ap wè l ret avè w. Men si w pran l pou fè l fè tchoul ou nan kay la demen si Dye ve, l ap leve l ap kite w lè afè l bon, paske nan tèt li, li pa t janm te yon nèg pou ou, ou pa t janm trete l kòm yon mari, ou pa t janm trete l kòm yon moun ke w renmen. But li p ap rete le jou l pran elan. Le jou l pran fil, li p ap rete nan lavi w. Bon, se te konsèy sa m te pote pou ou jodi a, ok? Byen trete nèg ou menm si se ou menm k ap depanse pou li, menm si se ou menm k ap reponn a bezwen nèg sa a, byen trete nèg ou. Epi tou pa bliye, makiyaj mwen, kwafi m se Marseille Sisley ki ban mwen l. Ah, m renmen l anpil jodi a. M konn ap rele anmwe pou makiyaj ki fò, so li fè yon fason li makiye, mwen renmen sa anpil, anpil, anpil. Yon gwo mèsi pou ou madam Sisley. E se te zanmi w Français Almonte Poul, n ap kwaze nan yon lòt ti videyo si Papa Bondye prete nou lavi. Tout lajounen m ak dlo nan je. Ou san gou m pa ka manje. Pa ka gade m nan glas.